de Nenel Cassy. Se pa yon deklarasyon adwat, yon deklarasyon agoch, men antre de deklarasyon sa, nou pral chache laverite. Manifestasyon fèt avèk vyolans. Yo pwosede a arestasyon de sèten moun ki te nan manifestasyon. Kankou yo konn fè nan Pòtoprens. E lè yo fè nan Pòtoprens, André Michel e lòt nèg ki la yo desann, yo pran avoka pou y al libere mesye yo. Donk Nenel Cassy ale, piske moun yo pran lari. Se Nenel ki chèf de fil, Nenel mande pou yo libere moun yo. Menm si moun yo te kase, yo te brize, Nenel kòm ansyen senatè mande, paske Nenel pa fouti pèmèt li pou l kite militan ke l konvoke vin nan manifestasyon yo pou yo arete nèg yo. Menm si yo kase, yo brize, menm si yo fè nenpòt ki bagay. Paske sinon, li t ap yon ak de trayizon, sinon l ap pèdi pouvwa de konvokasyon l. Donk Nenel oblije rete anndan komisarya a pou l di li p ap fè yon pa toutan yo pa libere nèg yo. C'était une très bonne position, une position politique correcte d'un point de vue de yon lidè k ap defann pèp li. Kèlkeswa sa pèp la fè a, ou pa ka kondane l. Se lòt moun ki pa nan bagay la pou kondane l, men ou menm ou te la tou. Donk yo prèske fè vyolans lan sou kontwòl misye. Donk, pozisyon. Mentnan, Nenel trè kalm, men lè Nenel ap di ke l p ap deplase, men gen otorite ki la, komisè gouvènman ki la, moun la. Une fwa ke l ap ensiste, ap ensiste, ap ensiste, ap ensiste, fòk yo lage nèg yo, sinon m p ap deplase. Maintenant, tout le monde ne peut pas avoir le même type de comportement par rapport à un leader. Le commissaire gouvernement qui était là, misye santi li petèt endinye, vekse, emosyonèl, e misye di, arete misye. Ok? Arete misye. Bon. Komisè gouvènman, lapolis kite l arete Nenel. E sa menm Nenel te bezwen. Kòm y arete l ansanm a nèg yo, j'explique la stratégie. Donk, si y ap libere Nenel, fò yo libere l ansanm a nèg yo. Paske Nenel fòse pou yo mete l nan prizon. C'est-à-dire, le commissaire du gouvernement avait mordu à l'hameçon de Nenel. Donk, Nenel vin fè tèt li prizonye. Ok, menm jan avèk lòt nèg yo arete yo. Menm si Nenel pa t ap fè vyolans li menm, tout nèg ki t ap fè vyolans yo, yo vin menm prizonye a Nenel, e Nenel vin pi enpòtan, paske Nenel est une figure importante de l'opposition anti-Jovenel. Se sa k fè, une fois que la nouvelle a circulé autour de l'arrestation du sénateur Nenel Cassy, l'ex-sénateur de Nippes, ou wè des personnalités étrangères gentan ap fè tweet pou yo mande gouvènman, ap ekri nòt a anbasad pou yo mande gouvènman bay eksplikasyon pou ki rezon. Donk, l'arrestation a priori fait l'affaire de Nenel Cassy comme leader, puisque Nenel a l'intention d'être candidat à la présidence également, paske fò nèg yo ap pozisyone yo. Donk, ce que tu disais dernièrement, la question de la visibilité. Paske lè w arete yon militan politik, militan an vin pi enpòtan. Lè w fè prizon, ou vin pi enpòtan nan zye tout moun. Men ou ka pran de lòt dimansyon tou. Donk, Nenel nan kad sa, bagay la te bon pou li. Mentnan, gon bagay ki di, fò n pa, m ta vle di nou, vyole, kòmsi brile etap. Lors de l'arrestation de Nenel, Nenel deklare ke komisè gouvènman di se Jovenel menm ki ba lòd, ban m lòd pou arete w. Haïti Débat, Haïti Débat. La, c'est une stratégie bien huilée par Nenel pou l kapab mete Jovenel an difikilte. Men okenn chèf de gouvènman, okenn komisè gouvènman, menm si l te fou, li pa t ap di sa. Si on ne me donne pas l'audio, la vidéo. Si yo pa ban m odyo oubyen videyo, oubyen yon moun kredib ki la, ki di m wi, misye di sa, m ap di manti, misye pa ka di sa. Bon, ann pran de tèz. Misye di sa, fòk yo revoke l. Fòk yo revoke l. Mentnan, mwen menm, kòm jounalis, voulant enquêter sur la déclaration du commissaire, la déclaration de Nenel disant que le commissaire di ke se prezidan an ki mande arete l la, m fè sa m dwe fè kòm jounalis. Tout moun entelijan ap konprann sa m fè a. Maintenant, je ne peux pas dire. Il n'a jamais été question de pale nan telefòn oubyen pale menm yon fwa avèk komisè gouvènman lòt bò a. Donk kote misye bare sa? Si misye ta di l, kote l bare avè l? Misye ta envante l. Si misye envante l, prezidan an ta sipoze revoke l. Men kòm li pa janm di l, yo pa ka revoke misye kounye a. Paske yo te ka revoke misye, paske misye arete yon ansyen senatè san motif. Swiv mwen byen, san motif. Lè sa l t ap fè yon fot grav, ou te ka arete l. Men lè w fin mete li di se Jovenel la, ou bay, si w bay yon manti sou li, yo pa ka arete l. Yo pa ka revoke l pou sa. Paske se yon manti ou bay sou li. Donk, Nenel pral pwouve sa l di a. An prezans de polisye ki te la yo, pa an prezans de militan yo non, an prezans de polisye ki te la yo. Je suis en train de, m ap chache polisye ki te la yo. Men an fèt, Jovenel Moïse n'était même pas au courant de l'arrestation. Paske te gen yon konsèy gouvènman oubyen yon konsèy dè minis nan palè, li pa t okouran. Telefòn li te fèmen. Pa bliye li t ap fèt, kòman yo rele, sou Zoom. Lè y aprann sa, on a appelé le Premier ministre, le Premier ministre n'était pas disponible. Se par la suite y ap vin konn evènman. Donk sa c'est une information importante. Ok? Donk se pou voir la déclaration de Nenel et m ta vle di w excès de zèle de komisè gouvènman oubyen manti ke komisè gouvènman ta bay si l ta di e prezidan oubyen manti Nenel ta bay si komisè gouvènman pa janm di sa. Men le mensonge, si se Nenel ki bay li, Nenel byen bay li pou l mete Jovenel an difikilte, pou mete Jovenel a li. Maintenant, ça fait deux. Troisième événement. C'est cet événement qui m'intéresse. Moi-même au premier chef. Puisque Nenel a été libéré, yo te pran Nenel, faute du commissaire du gouvernement. Donc, ok, e yo libere militan yo, la page est tournée. Maintenant, les policiers. Il y a une note. Moi, je m'apprends ça. Il y a une note de la Direction générale de la police nationale. Ke m te li. E ke tout moun k ap swiv dosye, puisque je suis moi-même un homme de dossier, paske lè m ap pale, m pa voye monte. E Direksyon jeneral lapolis la ekri tout moun, li mande tout polisye ki te detache ak depite, senatè e majistra ki pa an pòs ankò, manda yo fini pou yo rantre nan baz. Li te valab pou tout moun. Aprèv! Gon polisye ki te afekte, ki te chèf sekirite Youri Latortue, ki abite tou prè de la Radio Caraïbes, à la rue Magloire Amboise. Ce policier a été rappelé. Yo te transfere polisye sa a Jeremi. Li fè demach pou l rantre nan Pòtoprens, yo voye l Dèlma 2. Li fè demach, yo voye l nan Ti DG. Lè misye wè li an difikilte, il a laissé le pays. Il est actuellement aux États-Unis. Donk, sa, desizyon yo pran an, li valab pou nenpòt ki polisye ki afekte a sekirite ansyen senatè. Pi fò nèg, Zokiki gen dwa temwaye. Hein? Hervé Fourcand gen dwa temwaye. Jerry Tardieu, ansyen depite, tout nèg sa yo kapab temwaye. Cholzer, ke n te konn wè avèk yon pakèt polisye, dizon 4 ou 5 polisye, kòm prezidan, de bagay konsa, lè l vin depite, l gen youn ou de. Yo gen dwa temwaye, yo raple yo. Mentnan, nèg sa yo, Yo te nan wout, yo prale nan manifestasyon. Yo bare avèk de polisye an sèvis ki mande yo idantifye yo. Yo di yo se de polisye, piske yo an inifòm. Men linifòm an tout tan pa janm siyifi lapolis. Se kat la, plizoumwen, badj la ki vle di lapolis. Yo refize e nèg sa yo, enfòmasyon ke nou genyen, pwente, ok, sou e polisye ki te an sèvis. Lè nèg sa yo pwente sou polisye ki te an sèvis yo, yo fè yon ti pale, pa bliye non, pwente, epi nèg yo oblije rebouse chemen, etsetera. Men dèyè a te gen yon machin ki te gen Mèt André Michel. Mèt André Michel n'a rien à voir avèk sa k pase nan dezòd ki pase lè nèg ap fè eksè dizèl, etsetera. Apre sa, nèg yo vire, polisye yo rele, yo bare nèg yo Tigwav, yo kenbe, bon, y arete nèg yo. Avèk 4 am otomatik Galil oubyen T65 falsifye. Sa vle di de zam, sa vle di si yo te gen kèlkeswa pòte yo, pòte a ogmante. Mentnan, Est-ce qu'ils sont des policiers, nèg sa yo? Il y a un problème administratif au niveau de la police nationale. Si gen yon nèg w ap chache e ke l toujou nan sekirite lòt moun, fò w konnen. M bezwen konnen ki desizyon yo te pran. Ok? M bezwen konnen ki desizyon yo te pran nan kad sa a pa rapò a mesye sa yo. Mentnan, Vye atak Nenel Cassy. Mwen menm Guy Weber Charles mwen pa di Nenel Cassy. Haïti Débat. E Nenel mèt reponn mwen, e si l vle, lè l vle a, m ap fè fas avè l sou sa. Paske tout le monde sait que je suis un défenseur inconditionnel de la police nationale. Vous ne pouvez pas avoir des policiers k ap asire sekirite w e ke w konnen yo di yo fò yo tounen al jwenn, antre nan komisarya yo oubyen retounen nan direksyon jeneral. 1! Ce n'est pas possible, hein. 1! Ou pa janm kite yo ale tounen. 2! Ou pa pwoteje yo, ou pa ba yo pwoteksyon maksimal. Mentnan, y arete nèg yo. Pa gen okenn chans pou polisye sa yo ret nan lapolis nasyonal ankò. Pa gen okenn chans, menm si Jovenel ale le 7 fevriye 2021, pa gen okenn nèg ki pral parèt pou di yo lage yo repran nan lapolis nasyonal la ankò. E nèg sa yo pa fè anyen. A priori, sou mwen menm, se sèvi yo t ap sèvi. Sa vle di, 1, gon pwoblèm o nivo lapolis nasyonal sur le plan administratif, 2, ce n'est pas sérieux qu'on sénatè de la République pou konnen yon nèg pa afekte a sekirite pou kontinye pran l, pou kite zam sa nan men l, jis pou l ba w sekirite, men kounye a w pa ka defann li. M te dwe wè Nenel nan prizon. Haïti Débat. Haïti Li te dwe al nan komisarya kote nèg yo ye a pou di arete m tou, menm jan l te di arete yo pou militan. Paske ces policiers étaient au service de Nenel. Menm jan militan yo te pran lari pou depa Jovenel la, yo t ap vin sekirize w pou sove vi w si yo t ap atake w. Vous ne pouvez pas les laisser comme ça. E pou al nan prizon menm jan an pou fè yo lage yo menm jan an. Se pa yon kesyon de pwa e de mezi. Maintenant, c'est l'inspection générale qui est responsable de ces policiers. Bon, si Jovenel pa ale 7 fevriye, nèg sa yo nan prizon nèt. Kisa yo fè? Madanm yo, pitit yo, sa k pral pase? Ils sont abandonnés. Maintenant, il y a d'autres questions ke m p ap poze. Sonje byen jodi a m di w ke m p ap poze lòt kesyon sa. Haïti Débat. Haïti Débat. J'attends l'enquête. E lè m te di w m p ap poze kesyon an, lè ankèt la sòti m ap di w pou ki rezon. Paske gen anpil pawòl ki pou pale, gen anpil bagay ki pou di. Paske il n'est pas normal ke y abandone 4 jèn gason ki nan lapolis la. Fò w konnen Kisa nèg, kisa ou genyen ou t ap benefisye? Haïti Débat. Haïti. Ki egzèsis ke w t ap fè kòm polisye pou w atache a yon moun ki pa senatè ankò e ke kounye a moun pran prizon pou sa? Nèg yo pran prizon pou Nenel. Menm jan a militan yo. Nenel mande libere militan yo, sinon fò yo arete l. Yo pran Nenel. Yo oblije libere e Nenel e prizonye yo. Bravo Nenel pou sa. Maintenant je dirais bravo à Nenel, fò l al nan prizon pou l al kanpe pou l fè menm bagay la pou polisye yo. Parce que les policiers ne peuvent pas être traités de cette manière. J'ai dit ça parce que je suis toujours du côté de la police nationale. Se lè yon nèg fè yon bagay grav, kòmsi yo kontwole yo, yo argumenter bagay la. Et moi, personnellement, je vais faire des démarches, comprendre ce qui s'est passé pour les policiers, parce que c'est pas pour la première fois que m pral fè l, pou m gade. Ok? Les policiers victimes. Victimes du comportement d'un ancien chef. Haïti Débat. Polisye yo, yo te dwe ak Nenel e nan machin Nenel an menm tan kont Nenel. Yo te gen zam sa nan men yo pandan Nenel ap manifeste. Parce qu'ils sont au service de Nenel. Comment se fait-il que Nenel te lòt bò a epi nèg yo pa t menm sou plas ansanm ak Nenel? Poukwa? Yo te dwe tou fè tout, d'une pierre deux coups. Ou pa ka abandone polisye yo konsa. Et je ne suis pas d'accord avec Nenel. Haïti Débat. Haïti Débat. M pa di anyen de polisye yo. Nenel Cassy, m pa dakò avè l. E m pa, nou pa ka kite polisye yo konsa nan prizon. Epi kounye a, bon, pou moun yo t ap travay la, epi nou pa ka fè anyen. Li pa nòmal, man. Li pa nòmal, man. Se yon pouvwa, se yon pouvwa k ap fonksyone pwa e de mezi, yo pè. An ou pran polisye yo. Moun ki voye a, ou pa di yo anyen. Polisye yo viktim. Bon, moun te ka mouri lè yo pwente sou lòt polisye yo. Sa k t ap tiye yo la? Irresponsabilité de nos dirigeants. Ke se swa komisè gouvènman, iresponsab. Ou pa ka arete yon nèg, epi apre sa ou lage l. Bon, pou sa yo bezwen arete l fè? Li t ap pi preferab, misye pa vle sòti, bap! Polisye yo pran misye, yo met misye deyò. Li pa vle sòti, polisye yo pran mete l deyò. Bon, ou pran l pou mete l anndan, men ou kouri lage l ankò, ou mete l deyò a tout lòt moun yo. Mete misye deyò. Kòmsi polisye yo pa t ap ka leve Nenel pou yo mete l deyò. Yo t ap mete misye deyò. Donk nou nan yon peyi kote k pa gen chèf, yon bann ti chèf ki gen. Men nan pouvwa reyèl la p ap gen bon chèf. Kouman yo di ankò? Pitimi p ap peye pou san gadò. Pi piti p ap soufri pou gwo. Haïti Débat. Polisye yo pral nan prizon, yo pral degrade yo. Enspeksyon jeneral pral tande, y ap tou menote yo, yo tou voye yo nan prizon. Kounye a ou pa jwenn polisye al fè manifestasyon pou lage l, non. Paske nèg polisye a ap wè e pa sa. Chak sa m ap di, swiv byen, polisye a ap wè e pa sa.